Yo, men misye. Hey! Men pitit serye men. Ou genlè pè men. I feel good. Byen pase, n ap byen pase. Men moun k ap kraze, te, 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 te. Oh, Mek-B. Yo, sa k pase? Sa k pase w la, w de pa kat nan lari a menm? Ou nan kiltivatè kounya? Kiltivatè? E pa yon ti vakabon m tande yo di m k ap gade anba madanm mwen menm. Ki ti vakabon k ap fè derespektan sa, Mek-B? Jòf ou di gade anba madanm ou? Wi, men vwazen k montre m videyo a talè a la, men misye ap pran jòf madanm mwen wi. Madanm ou mal chita tou, men nèg sa pa konnen ou kòmandan kriminèl ou ye, frè m. Zam ou sou ou la menm. Kòman sa, Mek-B, man sivil nan lari san mèdi a zam menm. Monchè, misye anlè a la, ann al ede m pran misye non menm. Talè Mek-B men, nèg sa li menm li pa pridan menm non. Ti vakabon. Pou sa n ka fè nèg sa yo menm, m ap tou rive m al kraze nèg sa. M ap tèlman bat nèg sa pou soumoun Mek-B. Ou tou on de pa kat nan men w la, n tou al depane misye menm. Premye ti vakabon t-shirt mwen k frekan konsa. Kiyès sa? Ou pa chwazi konn kiyès ki fè bagay sa? Monchè m konn kiyès wi men, nan al avè m monchè. Talè kiyès ki se fi sa? Bon ki soumoun nan zòn nan kiyès nan yo? Golyat monchè k ap fè jòf madanm mwen wi baz. Kiyès ki Mek-B? Golyat Mek-B? Golyat menm. Epi yon baton met distans la ou wè kot Golyat men ou nan fimen bòz kounya ou bwè kleren. Ou genlè pè men. M pa pè men, men ou menm tou egzajere Mek-B, ou bliye kiyès ou di la men. Antouka zanmi si w pa, si w pè men, yo retounen dèyè m non men. Non monchè, m pa ka pè monchè, bon m pa se moun k ap ret kanpe m bòdè menm. E patnè m ou ye, m te temwen maryaj ou, m ka temwen lòt bagay oswa antèman w. Devan m dèyè w. Ann ale. Ann ale bro. Mek-B, avan tout ban m di w, ou pa reflechi sa nenpòt 3 fwa avan ou pran desizyon sa? Kòman m pa reflechi a? E madanm mwen misye atake wi men. Ebyen devan kòlèg konnen m avè w, m avè w nèt wi Mek-B. E anplis, gade. Madan kòmandan pa konn mal chita, misye k mal gade. Wi men, ou konn bagay la monchè. Men gen pou fè san vay misye la. Bon, n ap kenbe misye, n ap woule l a baton zanmi. Devan ou fin pale, ou tou di l wi. Men ban m di w, jiska prezan pa twò ta non bòdè pou renonse frè m pase. An, sa vle di pou yon nèg ap fè madanm mwen sa pou m renonse? Ebyen non w pa ka renonse monchè. Yo, men misye. Hey! Men pitit serye menn. Ou genlè pè menn. I feel good. Men pitit serye menn. Oh. Oh. Se pa misye ap kase dwèt li, sa misye vle di? Mek-B nèg la prè pou l kraze w, èske w ka andire sa? Oh, m pral moutre misye m pa pè l monchè. A lagè kòm a lagè menm. Yo, ou avè m menm. M avè w jiska lamò. Menm jan n te konn fè l nan akademi an. Men atansyon Mek-B lè w tire mayo sou a. Oh, ou genlè pè menm. M pa katolik non men. Talè Mek-B. 1, 2, 3, 4, Mek-B. Woy, Letènèl! Ey! Ey! Non, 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 m pa vin pou jan de gè sa yo non, zanmi m. Ou pa gon minit prete m? Pou fè kisa? Pou m sove yon 10 pousan, pase kòlèg ap bezwen yon bon ponp finèb.